mete kowona deyò moun pa bon pitit. E vre? Wi pitit, moun pa bon. Mwen pa ka ret san ou. Anmwey! An, alye la? Nou pa ka ret san bo? Bon, mwen menm ki granmoun m pran prezèvatif, nou pa pran prezèvatif pou maladi? Hey! E pa pou nou n ap pale, papa. De yon zanmi nou n ap pale. Kounye a la, nou di l, ou menm, ou tou di l ou pa ka ret san bo? Non, li k di m sa. Anmwey! A nou seri bèl timoun, kote n prale? Nou pa al pyès kote, nou la n ap rete. M la timoun ki fèt ak kawòt. Se pa kawòt pa e berejèn. M pa okipe w. Mwen, m ap rive anba la, lè m vini n a kite yon bagay pou mwen. Ebyen oke, pote yon bagay pou nou. M pa pran se ou menm ki timoun e pa fout bay pran. Bon nan ki travay nou ye? Pitit, pandan pa m pa la, men telefòn ap tou rele mennaj ou a pou m ka tou rekonèt. E pa manti non, ban m fè sa. Alo bebe, kòman w ye cheri? M anfòm wi e ou menm? M rele w la pou m di w konsa papa m fèk sòti la pou vini pase m wè a ti sè m nan fò. Epi ok m ap tann ou. Hey! Jezan, m pral fè lòbèy jodi a. M pa ka tann kilè pou bebe a vin la non. M tèlman anvi wè l. Lè l vin la lòbèy pral pete. Kay nan menm papa m pa la. E vre pitit? Wi. Pandan se tan m gwo dòmi nan je m lè l vini wa rele m. Ebyen ok sè m. Pandan sa m gade yon ti foto. Ki moun sa? Moun nan mèt antre. Oh, e pa yo non. Kòman w ye cheri? M pa pi mal, nou gentan vini. Ah, m te lwen wi, m te byen lwen, m oblije pran moto. E pou m ka vini bò isi a, pase pa pòpal la. Oh, m te a de twa zanmi m anba, m t ap bwè kèk byè. An e sa k fè w swe konsa? Non, pa bò pa la, m oblije, m fè sakrifis, m vini. Enben ok, bon m al rele Ti At anndan. Oh, m byen, m byen, m byen, m byen anvi rekonèt Ti At la, wi. Enben m pral rele l. Pase m pale a Ti At nan telefòn anpil. Enben ok cheri. Jodi a kay la e mwen la. M pral fè tout sa k depann de mwen. Pou m manje tout bagay. Gade gwosè madanm nan mesye. Oh, bonswa madam Tiad, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ah, m la, on me nonm John. On me femme Tiad. Oh, anchante Tiad. Anchante Tiad. Ebyen ok madam, m kontan wè w Tiad. Ebyen Tiad, m kite w la avè l, m pral dèyè yon bokit dlo avan papa m vin. Kenbe. Oh, ale vit wi cheri, paske m pa ka tann ankò non, paske pou m vin la wi. Ok, m ap vin. Ok, Tiad, kòman w ye menm? M anfòm, e ou menm? Tout bagay anfòm? Wi. Kòman w wè fanm nan la, tout bagay poze? L anfòm. Tout jounen l ap pale m de ou wi. Ah, ou wè pa e pa ti ton, nou gentan wè e jèn jan bagay. Ou wè sa t sou mwen an? 60 000 dola l vann. Epi, ou wè, sa tou. Bagay lò, bagay rad, bagay sa yo. Bagay sa yo. Ebyen ok, m pa kache di w jodi a la, e manje m ap manje sa w la. E vre, piga tou fin avè l non. M p ap fini ansanm avè l non, paske m bezwen l. M ta swete sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, m ap vini m pral pran bagay. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. M ap tou rele Lourdes pou m di Lourdes konsa m ap antre nan baz pita bò 7 è paske jodi a la m ap pase yon bon moman a medam yo la. Pa m tande w ap pale pou kò w frè m. Ok, e m t ap voye yon mesaj bay Lourdes pou m di l m ap antre a 7 è paske nèg yo chite chita ap tann mwen. W ap manje sè m? Wi. Sa e pate? Wi. Ok. Jere. Jere. Oh frè m li pa anpil non m pap ka ba ou non. Ok, pa gen pwoblèm. Frè m, sa w vin ap. Sè m! No, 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 no. Sa gen la, sa gen la? M pa konn sa gen la non sè m. Talè sou kò. Sa gen la? Lwa. Lwa. Grangou l grangou wi. E manje w vin manje devan m nan lari sè sa. Oh, m pa konn si l te visye konsa non sè m. Oh. Eh, gad on pawòl mesye. Video a bèl pa vre abòne. E pou nou timoun yap travay Titon nan ti esklav mantal abòne ak chanèl Titon nan e pou nou yap travay bèl video abòne.